Oh, oh, sa gen la menm? Poze ti mesye m yo. Yes, yes, yes. Ti mesye, kòm se jèn nou ye mesye. Gon bagay k ap travèse mond la la mesye, ap fè bagay mas, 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 mas. Monchè, an pasan sa mesye, gon bagay ki pase m avantyè la mesye, bagay sa fè m mal, m dòmi m pa ka dòmi mesye. Yon ti dam ke mesye m te konn ap koze men, goumen epi dam nan anpil men. Si ti dam nan mete mas men. Ti dam nan rele men, di, mande ti dam nan si li konèt mwen, ti dam nan men. Men ti dam nan vini kriye mas la men, mwen ti dam nan men. Ti dam nan se tèlman joure men. Monchè, sa fè m mal anpil wi, m pa ka pale ak ti dam nan men. Yo! Lè w ap pale de sa, yo, avan m fè 2 jou travay avèk yon patwon granmoun, misye vini ak yon chèk pou mwen mèt la. Misye di m l ap kwaze avèk mwen. Misye mete, ou konnen, li gwo nèg, li tankou makak. Li mete yon gwo mas nan figi l granmoun. M ap gad misye, m konnen yon vòlò. M konnen yon vòlò, men paske pa gen pwoblèm baz. M pa ladann. Mesye, m ap di nou yon bagay byen. Nou te konn Ayiti, nou konn ap imilye moun k ap fè madigra. Anojou toujou, nou o Brezil, n ap imilye moun k ap fè madigra. Ann ale, misye di madigra. Bon kout. M ale. Mesye, gade jan pèp la ye. Kou m pale pou lespri, m pale pou lenvizib, men nèg yo gentan mawon. Mesye, men Ayisyen pa manke kapon. Kèt!